M di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Jodi a se 20 janvye 2022. E maten an la m leve m fè ti videyo sa pou m ka eksplike pèp ayisyen an, pou m ka eksplike leta peyi a, pou m ka eksplike lemond antye sa k ap pase anba Dèlma. Paske gen yon gwoup mesye, politisyen an Ayiti te fè yo kwè ke barikad se avni yo. Nou menm nou te toujou di ke barikad pa avni okenn moun. Avni yon jenn fanm, yon jenn gason, se al lekòl, aprann metye, al nan inivèsite, se sa ki avni w. Nou pa kwè ke barikad te janm avni moun. Se bagay sa nou te konn ap goumen kont li ki fè ke politisyen degrengoch itilize pwòp moun ki nan katye popilè menm jan avè nou, pwòp moun ki sanble nou, yo itilize moun sa yo kont nou pou fè manti sou nou. M fè videyo sa pou m atire atansyon nou sou konpòtman mesye Riyèl Maya, sou konpòtman moun Ri Timas, sou konpòtman mesye sou Bèlè. Ki sa k pase? Nou menm nan Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn manyen tout, n ap goumen pou lekòl relouvri. Paske nou di sa nou menm nou kwè se nan edikasyon e ke pou jenès sa jwenn yon lavi miyò. Nou kwè se nan fòme tèt li e ke jenès sa li kapab jwenn yon lavi miyò pou fanmi l, pou tèt li e pou sosyete a. Nou pa kwè nan okenn barikad ki se avni okenn moun. Gon gwoup mesye ki nan Riyèl Maya, ki nan Ri Timas, ki sou Bèlè, lise Daniel Fiolet a reouvri. Kòm lise a relouvri e ke lekòl la ap fonksyone e ke tout moun wè timoun yo kòmanse an konfyans, yo reprann lekòl yo, men kisa nèg sa yo fè? Lajounen, yo pa tire sou Dèlma 2, yo pa tire sou Dèlma 4, yo pa tire sou Dèlma 6. Depi w tande l fè 8 è, 9 è, 10 è diswa, mesye sa yo tonbe tire ni sou Dèlma 2, ni sou Dèlma 4, ni sou Dèlma 6. Se yon fason pou zòn nan pa janm reprann vi. Gon ekip malere malerèz ki nan Riyèl Maya. Gon ekip malere malerèz ki nan Ri Timas. Gon ekip malere malerèz ki Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Moun yo bezwen viv an pè. Kòm nèg k ap fè politik ann Ayiti, se sou do nou yo toujou ap mete chaj, jodi a nou fè videyo sa pou lemond antye ka konnen kisa k ap pase a. Nou menm nan Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye manyen youn manyen tout, nan moman la objektif nou, se wè nan zòn kote ke n ap viv yo, tout lekòl nasyonal ki genyen, tout lekòl leta, lekòl prive ki genyen, e ke pou gen yon klima de pè, e ke pou lekòl sa yo kapab reprann pou timoun yo kapab vin pran moso pen enstriksyon. Jodi a, m panse ke mesye ki nan Riyèl Maya, mesye ki nan Ri Timas, mesye ki sou Bèlè, mesye fè respè nou, sispann fè manti, ap fè moun kwè ke n ap goumen nou bezwen teritwa. Nou bezwen teritwa pou n fè kisa? Mwen menm m ap pran egzanp, Riyèl Maya se yon pla men l ye. Bon, si moun Riyèl Maya entèlijan, fòk yo ta kite lise Daniel Fiolet fonksyone, paske aprè lise Daniel Fiolet Riyèl Maya posede, Riyèl Maya pa gen anyen ankò. N ap bay manti, ap di o m bezwen pran Riyèl Maya, e kontwòl Riyèl Maya, e kontwòl e teritwa m bezwen. Lè m pran Riyèl Maya, sa m pral fè nan Riyèl Maya? Kanal òfelen santi a m bezwen? Desann anba Dèlma pou nou gade pou nou wè. Desann anba Dèlma n ap wè kantite biznis ki genyen. Desann anba Dèlma n ap wè si tout biznis moun sa yo p ap fonksyone. Desann anba Dèlma pou nou wè èske gen biznis moun la e ke y ap ransone moun ladan l. Sa vle di kisa n ap bay manti. Epi kòm nou jwenn politisyen degrengoch ki ap sipòte nou, paske yo menm se nan vagabondaj la, e nan dezòd la, e nan fè timoun malere malerèz, moun ki nan menm kouch sosyal avè nou yo, e nan fè moun sa yo pa kapab jwenn moso pen enstriksyon, lè yo bezwen itilize yo pou yo ka di yo barikad se avni yo. Mesye nou menm ankò yon fwa m fè ti videyo sa m pap rete, m vle lemond antye konnen, m vle pèp ayisyen konnen, m vle leta ayisyen pran responsablite l pou nou sekirize moun ki nan geto yo. Paske mwen menm m pa janm fè manti pou m ap di konsa e ke e wòch a boutèy mwen genyen. M wè nou pran yon kòman ti vagabon sou bèlè a rele sa k gen boul nan fwon l lan, ti vagabon k rele Toto a. M wè nou pran yon ti vagabon sou bèlè, vire tounen vin ap plede, vin fè manti, vin ap radote, vin di e goumen pou teritwa. Nou bezwen Riyèl Maya pou n fè kisa? Ret nan wòl nou, pa tire sou Dèlma 2. Ret nan wòl nou, pa tire sou Dèlma 4. Ret nan wòl nou, pa tire sou Dèlma 6, n ap wè si mwen menm m ap janm e defann tèt mwen. Ou wè ki mo mwen itilize? Defann tèt mwen. Paske tout aksyon merite yon reyaksyon. M gen kapasite pou m defann tèt mwen. M poko janm atake nou. M toujou la pou m defann tèt mwen. Kounye a, lajounen, ou wè tankou maten kote m ap fè videyo a la, lefèke lekòl la ouvri la, yo pa tire. Aswè a la, depi l fè 8 è, 9 è, 10 è diswa, yo tonbe tire ni sou Dèlma 2, ni sou Dèlma 4, ni sou Dèlma 6. Fòk Leta pran responsablite l nan sa k ap pase anba Dèlma la. Ankò yon fwa, mwen menm tout moun konnen m ka defann tèt mwen. E mwen gen kapasite pou m defann tèt mwen. Mwen jis di sa pou pitit malere, malerèz, moun ki sòti nan menm kouch sosyal avè nou yo, pou yo ka jwenn moso pen enstriksyon. Ki timoun ki lekòl nan lise Daniel Filleulé? E timoun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, e timoun ri Èlma, e timoun ri Timas, e timoun moun ki pi mal yo ki lekòl nan lise? Mwen menm m te lekòl lise Petyon, lise Firmin. E pitit moun ki pi mal yo k al nan lise. Jodi a kite lekòl la fonksyone, nou bezwen lekòl fonksyone. N ap mande minis edikasyon nasyonal la, m pa janm pale avè w. Men atravè videyo sa, pran responsablite w kòm òm deta. Pran responsablite w pou fè lekòl la fonksyone. Pran responsablite w pou timoun moun ki pi mal yo ka gen ti moso edikasyon. Ankò yon fwa mesye k ap tire yo. Mwen menm mwen pase tout moun lakay mwen lòd. Mwen pase tout moun lakay mwen lòd. Pa tire on kout bal avèk mesye yo. Wè menm lè swa la nou ret lakay nou n ap tire, m pase nèg mwen yo lòd pa tire on kout bal. Pa tire on kout bal paske nou ret lakay nou n ap plede tire e ke pou n teworize moun nan zòn nan, fè moun nan zòn nan pè. Aprè nou gen e moun ki nan politik nou pral rele pou n di konsa se Babekyou ki vin atake nou. Nou gen moun nan politik nou pral rele pou nou fè konprann ke se mwen menm ki pa vle zòn nan fonksyone. M fè videyo sa pou listwa e pou laverite. Depi nou atake m, m ap defann tèt mwen. Tout aksyon nou fè sou mwen, m ap fè yon reyaksyon. Pa panse nou fè yon aksyon la, mwen menm m pral kanpe gade nou. Nou fè yon aksyon la, yon mwa, 2 mwa, 4 mwa, 6 mwa, 1 an, 2 zan aprè m ap reyaji. Paske depi w atake m, mwen menm m ap kontatake. Ankò yon fwa, m pa nan goumen avèk okenn moun. Nou fè videyo sa, n ap mande minis edikasyon nasyonal la yon lòt fwa ankò pou l pran responsablite l pou lekòl ki nan katye popilè yo, lekòl ki nan zòn moun ki pi mal yo, pou lekòl sa yo kapab fonksyone. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier nan non Fòs Revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout.